Bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Pa bliye mwen se zanmi w Dzene ki toujou la pou pote bon jan ti enfòmasyon pou ou. M ap fè w konnen jou ki te 23 sektanm lan Esangelia li menm li soti yon nòt ki vrèman enpòtan sou kesyon ou menm ki genyen viza tanporè ou sòti. Ou menm ki te fè yon prorrogal de viza ebyen m ap fè w konnen Esangelia li menm li chanje bagay yo. Si ke w gen viza w sòti men kisa pou w fè. Lontan ou te tou ou konn fè ou te konn al nan Esangelia lè ke w rive Esangelia li mete li pran paspò w li mete viza sou paspò w pou ou ebyen jounen jodi a w ap gen aksè pou ka fè tramite a pou kont ou. W ap gen aksè pou ka telechaje viza w lè w fin telechaje viza ou p ap menm bezwen ale nan PDI w ap nèke ale nan Registro w ap nèke ale nan Registro Civil, lè ke ou rive nan Registro Civil, Registro Civil li menm, Registro Civil li menm, l ap tou fè tramite a pou ou, jis pou ka gen kanè w. Mwen jis pral montre w ki jan pou fè jis pou ka, kòman pou ka telechaje viza w la san pwoblèm. W ap pran navigatè prefere w la, w ap nèke mete Tramite Estrangeria gob punto cl. Jis ap montre w kòman pou fè. Sa se tout tramite ke ou ka fè online. Consulta sa se tout tramite yo. Kòm se pou sa n te vini, kòm se estampado electrónico. W ap wè lontan, lè ke ou te konn fè sa, yo te konn mete estampado provisorio, kounye a electrónico, sa vle di se yon viza elektwonik ou gen nan men w, jis w ap ka telechaje l pou kont ou. W ap nèke seleksyone inicial. Ja. Si w wè w ap gade la, yo di w konsa, bienvenido al trámite que permite descargar el estampado electrónico. Para buscar activar estampado electrónico debe ingresar el mismo documento de identificación, pasaporte ordinario o oficial. Ja. La, ok. Lè ke ou rive la, m ap jis. Sa vle di m pa fin li l tout. E lè ke ou rive la, gade, w ap wè tip dokiman. Nan tip dokiman sa, sa vle di ou pral seleksyone tip dokiman. Lè ke ou rive tip dokiman, sa e dokiman yo y ap ba ou, te m jis fè l. Fè pou n ka wè l. Paske m pa wè se m jis vle fè l pou tout moun ka fè l. Lè w rive la, tip dokiman w ap seleksyone pasaporte ordinario. Lè ke ou fin rive la, sa vle di peyi, país otorgador del documento. Si te Chili ki te ba ou l, t ap mete Chili. Se Ayiti paspò a sòti, w ap mete Ayiti. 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 Ja. Ja. Lè w fin nan fecha de nacimiento, sa w ap mete l konsa. Fecha de nacimiento. Fecha de nascimento a, mwen jis mete yon fòm. Lè ke ou fini, lè ke ou fin mete fecha de nascimento, gade jou fèt la, mwa, epi tou ane. Lè ke ou fini, w ap fè Lè ke ou fin ranpli l konsa, lè ke ou fin mete nimewo paspò w, apre nimewo paspò w, peyi a, ki se Ayiti, Ayiti, fecha de nascimento, w ap fè siguiente. Lè w fin fè siguiente epi tou, l ap tou ba w continuar. Lè ke ou fin fè continuar la epi tou, w ap tou telechaje viza w la. Lè ke ou fin telechaje viza w la, w ap tou ale nan registro civil. Lè ke ou rive nan registro civil, w ap tou fè kanè, w ap di ou vin fè kanè. Pa bliye se te zanmi w Dieune ki te pote ti videyo sa pou ou. Si ke ou renmen videyo a, rete konekte avèk nou. M ap mande w rete konekte avèk nou. Abòne a paj la epi tou like. Si ke ou gen yon bagay ou pa konprann, ou mèt kite l nan yon kòmantè epi tou, touswit m ap reponn ou jis pou m ka ede w.